isi a fè fre anpil, m renmen ti pye bwa sa yo. Ooh, fre, fre. Waw. Waw, epi bò lakay la pa gen tout frechè sa non. Oh wi cheri, cheri. Mari w renmen w anpil wi chouchou. Wi baby, m renmen, m santi m ta fè foto. Oh cheri, pa gen pwoblèm non, non, non. An nou fè ti foto nou non cheri. Men cheri, sa w panse? Waw, non m gen wotè, n ap ka fè selfie la alèz. Non, non cheri, m pa renmen l konsa baby, m pa renmen l konsa. Poukisa cheri? Ann mande yon moun pou fè l pou nou. Pa gen pwoblèm chouchou, oh. Jènjan, fè yon ti foto pou mwen silvouplè. Wi silvouplè zanmi m. Ban m mete l sou kamera. Dakò, pa gen pwoblèm. Mesye kòman zòn sa fè bèl konsa? Waw. Talè wi, m te gen yon bagay m ap fin set up sou telefòn mwen. Waw. Cheri, zòn nan fre. Ok, nou prè? Wi. Ok. Dakò, mèsi, pa gen pwoblèm. N ale non cheri, pa gen pwoblèm. Cheri, sa w fè la? Oh non cheri, m jis grate figi ou pa, m santi m gon bagay lè w pa wè l cheri. Oh, m pa wè l non chouchou. Non, poutan m santi m gon bagay. Ok, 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 pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm, dakò. Prete m telefòn ou chouchou. Ok. Cheri, sa w fè la? Prete m zanno, prete m zanno la silvouplè. Zanno m? Men cheri, sa pou fè telefòn nan? Anyen non cheri. Cheri. Chouchou, e madanm mwen cheri. Damn, mizik. Oh, cheri, ou pa vale sim nan? Wi cheri, m vale l, m ap ba w yon lòt chouchou.